abiye la, papa. Sèl soulye a m manke la, wi. Paske fò m tcheke bòs la. Pou m ka al nan fèt la. M pa gen soulye. Men, gon ti machann la, e nan lis la la, wi. M te ka tcheke pou soulye a la, wi. Paske jan m abiye a la, mwen menm, m pral kraze fèt la, m pa ka pa gen soulye nan pye m, mwen menm, sandal la, wi. Fò m al tcheke machann nan, wi, papa. You can get some. Genlè machann nan pa la non. Tout machann nan ye la mesye. Se pa m bay machann nan tout jan m la, m pa la. Machann nan pa la silvouplè? Oh, sa k gen la patnè? Anfòm, kòman w ye? Ou anfòm? Tout bagay poze. Yo di m gon machann soulye la, bon m te bezwen soulye pou m al nan fèt la. Soulye pou al nan fèt? Mwen zanmi pa m, ou byen tonbe wi. E vre? Ya. Ebyen, se ou k machann nan patnè? Ya, se la ki rele Dyekonsèp peyi a, milti sèvis. Vini a sandal nan pye w, vès sou ou, chemiz sou ou, al nan antèman. Ya. Ebyen, ok, dakò. Bagay tèlman fre, w ap fre twòp. Ebyen, ok, ok, patnè. E sa m bezwen. Ou ka chita wi mesye. Oh. Genlè gen bèl machandiz la. Ya, gen bèl, bèl bagay. Bò isi a bagay yo, fò m byen di w yo. Sa vle di, bò isi a, se yon bagay pou m di w, men kòman, hey, poko mwen. Gen yon ti bagay. Sa vle di, wè sa, sa va la bò. Men bò isi a, men kòman nou fè bagay yo. Sa vle di, si w achte soulye a nèt, w ap peye l 1000 goud. Sa se premye etap la. Si ke w ap lwe l pou al nan antèman, w ap peye l 1250 goud. Fè respè w. Si w ap fè foto avè l, w ap peye l 1500 goud. Gyèt manman w! Lage l konsa, Sa fè sa la bòs la, poukisa pou m ap peye tout enterè sa yo? Bon pou m achte a 1000 goud kounya pou m. Ban m di w yon bagay. M sonje gon lè mwen te lwe yon soulye nan yon shop. Mwen gen yon ti kouzen m. Li chire soulye a poutèt sa, yo fè m peye kabrit pou bèf. Kounye a, pandan yo fè w peye kabrit pou bèf la, se sou do m pou w vin achte ni bèf ni kabrit? Ah, fè respè w. Oh! Ebyen, bò isi a genlè m p ap ka achte non. Sa m ap fè? Sa pou m fè menm? Di m non. Mezi, a lwe a konbyen kòb? Lwe a 1250 goud. Enhen. Achte nèt. Achte a 1000 goud. 1000 goud. Fè foto avè l la. A di foto a, depi ke ou fin fè yon foto. Enben, bon sa, mwen, m genlè ap pran yon foto pito la wi. Mwen, gwe byen.